triste réalité. Tande byen, gon seri de moun, bon, an bon, bon m site, paske fò nou pa pè bagay la, nou ladan l, dayè nou mouri deja. Nou mouri deja, ou konprann sa m di w, pou moun sa yo nou mouri deja. Se Bondye k ap veye nou, men, tande byen, Doujni la souriante, men pou moun sa yo nou mouri deja, paske yo pa vle wè nou. Men n te deja pa renmen yo depi lontan, lontan, lontan. Ann ede m site, pa egzanp, lè w wè yon nèg tankou André Michel. Nenel Cassy te wè bagay la melanje nan men l, li fè yon jan l lage pye l. Men tout se bobin. Paske l pa t dwe ale ditou. Ke l te Nenel Cassy, ke l te André Michel, Ricard Pierre ki li menm gen rezidans li kòm Etazini. Ricard Pierre. Fò misye vin la, vin pontche. Paske viv Etazini pa yon vi fasil jan anpil moun panse l la. Pa sèlman Etazini non, viv aletranje se pa yon vi fasil jan anpil moun panse a. Ou gen sekirite kòmsi kontrèman ak lakay ou oubyen konparativ ak lakay ou se paradi sou latè. Men pou w viv nan paradi a gen yon jan pou kanpe. Gen yon jan pou kanpe. Kounye a w panse yon nèg tankou André Michel ap vin travay nan McDonald la pou ou? Kounye a w al di non TT nèg la gen nivo. Ki nivo? Ti André pale anglè? Gon seri de djòb pou jwenn fòk anglè w sou pwent lang ou, sou pwent bouch ou wi. Omwen, si w pa pale anglè fò espanyòl, e sa k fè w ap wè. Ti mesye dam ki sot Chili yo gen anpil avantaj ke moun ki sot Ayiti yo dirèkteman wi, ou pa t konn sa? Anben, minimize nèg Chili w ap gentan konnen. Mesye dam ki sot Chili yo, yo gen plis avantaj pase moun ki soti dirèk an Ayiti yo wi. 1, yo kòmanse eklere, gen yon pakèt bagay yo gentan konnen. Gon seri de bagay ke yo vin wè isit pa etone yo, yo wè yo deja Chili. Dezyèm bagay lan, gen reyalite yo kòmanse konnen. Yon reyalite pa egzanp, se pa chak 1 an yo pral peye kay. Yo kòmanse abitye avè l. Menm Repiblik Dominikèn. Èske w konprann sa m di w? E twazyèm bagay yo genyen an, panyòl yo sou yo. Etazini gen 2 lang yo priyorize, espanyòl, anglè. Sa di si w pale anglè se yon avantaj ou genyen. Ou pa t konn pati sa. W ap wè yon ti jèn ki sot Chili, li avanse pi rapid ke ou menm ki soti Ayiti dirèkteman. Kounye a, ann gade, lè w pran yon moun tankou Nenel Cassy, André Michel, kiyès ankò? Edmond Supplice Beauzile. Madanm ki renmen joure a, m pa site non madanm sa a la l menm, paske sa a se yon detay li ye, m pa site non l. Rosemila Sainvil Petit Frère, Rosemila. Li konn al Boston tanzantan, m pa konnen, yo di m te gen pwoblèm viza, m pa konn kòman sa ye, m pa konn, m pa rantre nan detay moun isi, m pa konn anyen. Tande byen. Rosemila, André Michel, kiyès ankò? Kiyès ankò? Ricard Pierre, pa egzanp. Bon. Nan banm gade. Bon menm ti mesye toutouni yo yo deraye. Menm ti mesye toutouni yo wi, yo deraye. Pa anmède l. Lè w pran pa anmède l pa egzanp. Kiyès ankò? Bon moun sa yo apre Ariel kote yo pral viv? Ah. Bon sa se yon gwo kesyon. Ah bon m di w, moun sa yo, apre Ariel, ki kote yo pral viv? Ok, pa gen pwoblèm. Apre Ariel, yo pral oblije al viv nan kache, viv yon seri de lòt kote nan peyi, men ki peyi? Kote yo prale? Anpil vize Etazini. Ki Etazini? Alò n panse ke nou fin gaspiye prita peyi an, epi n ap vin isi Ozetazini, eben sa n pral fè? Nou pral nan welfare, epi bay fè mwen Manèlin peye pou ou? Èske nou tout la, ba, depi w al nan bagay sa yo, se mwen nou menm k ap travay k ap peye pou ou, apa? Fò m kòmanse joure n depi kounye a. Èske m pa pral vin peye kounye a, sa n, bon, fò n legal tou nan peyi a. Gen anpil la k kòmanse fè yo fil Biden pou yo tou, apa? Ou konprann sa m di w? Genyen k kòmanse fè yo fil Biden pou yo, k ap fè kontak pasi pala pou wè si yo ta rete, mande azil, azil. Moun sa yo fò n make non yo, siveye yo. Carline Luma, kote yo pral viv, kote yo pral travay? E fò w al travay. E pa blag ki gen isi papa. Wi, ou ka mennen bèl vi men fò w travay. Lè w wè Nelina ap woule bèl machin, tout jounen l sou rezo sosyal ou panse l pap travay? Depi lè m vin isi, Nerline toujou nan travay. E l gon sèl travay li kenbe paske l renmen l, li pran plezi l ladan l. Men l toujou nan travay. Elsie Souffrant toujou ap travay, li fè de twa djòb, jan w ap gade l la. Darline Georges Jean Pierre, menm si l pa an bòn sante, fòk l al travay. Se reyalite vi a sa. Sa vle di ke kraze peyi a epi panse n ap vin kache Etazini. Ebyen tout nèg mawon yo ap lage nan degwenn nou pou chèche kote nou ye, pou yo gade kòman n ap viv. Paske fò nou leve bonè. Epi menm si n met mask, n ap detente nou. M sonje yon lè zanmi an wi, nèg ki te jij la wi, Lamar Belizaire. Epi misye pa konn reyalite nèg mawon an. Epi m pase nan yon zòn, epi m wè se Lama, misye bliye kote l ye. Gon chalè nan degwenn misye. Misye ale l chita sou yon charyo. Epi l leve mayo l anlè, men gwosè vant towo a wi. Li leve mayo l anlè l ap pran van, epi l ap gade telefòn li. Epi nou fè yon klip, zoom! Epi m lage l sou rezo a. Misye pa dòmi. Misye pa dòmi.